Konbyen zam ou genyen? Arnel Belizaire toujou di li pa vòlè. An 94, lè blan debake nan peyi a, m wè tout moun ap vòlè, ap fè yon seri de bagay, al vann. Arnel Belizaire pa t janm te vann zam lame Dayiti ki te nan men l nan okenn moun. Ok. Konbyen zam ou genyen? M pa gen zam. Ok, sèl sa w te gen ou prete yon kòlèg depite l? Non, m pa ka di w. Sèl sa k te nan yon posesyon m lè sa. Men zam leta yo. Yo toujou nan men w, yo toujou lakay ou? Non, lakay mwen pa yon fò. Yo toujou la. Non, li pa yon pwoblèm non, si w gen zam pa w. Non, zam mwen toujou la, m gen zam pa m. Konbyen w genyen? M gen lisans mwen. Non, m gen lisans mwen yo, m gen tout bagay pou zam pa m. Konbyen zam ou gen? M gen 4 zam. M gen 2 12, 2 9 milimèt. Zam pa m. Zam pa w ki lakay ou kounye a? Wi, ki zam pa m. Men zam leta yo, mwen m toujou di, se zam lame Dayiti ke l te ye. Paske m te gen yon enstitisyon ke m te ladan l, yo te fè m konfyans a yon seri de zam, lame vin kraze, yo poko janm fè anyen pou mete l sou pye pou l vin fòmèl. M ap itilize zam sa yo dan des institutions étatiques jodi an pou sekirize yo. Men jou ke yo vini, m ap di, men lis lan, men entèl ke m t ap sekirize avè l, men sa ke entèl gen nan men l. Kounye a la, se Leta k ap pran angajman e responsabilite l pou yo restitiye lame Dayiti zam sa yo ki genyen a la dispozisyon de tèl antite, de tèl antite.